Zanmi entènot, nou kontan pou nou retwouve w la. E anbyans ke w ap gade la, nou nan lakou kolèj Immaculée Conception. E nou antoure de 2 elèv kolèj la. E nou nan konpetisyon, yon konkou kesyon repons, e ki pote non, se les gouverneurs de la Rosée ki òganize l. Donk, sou lejid gouvènè de la Rosée, men edisyon an pote non Antoine Osiny Jean Baptiste, ki se Ti Manno. Jodi a la, nou gen elèv CIC yo avèk nou. Premye match, se avèk ki lekòl nou te rankontre e kòman sa te fini? Bon, nou te jwe premye match nou avèk La Pléiade. La Pléiade, wi, de Gonaïves. Nou te ase metrize match la, men se te yon match ki ase stresan pou nou, kòm se premye match nan konpetisyon an. Men nou te rive ranpòte viktwa. Wi, nou te ranpòte viktwa. Jodi a, dezyèm match. Nou genyen premye match nou, nou genyen dezyèm match nou. E nou a domisil. Ki eksplikasyon ou genyen pou bay zanmi entènot yo? Bon, m kapab di ke sa se fwi travay nou. Se yon konpetisyon ke nou t ap tann depi byen lontan. E rive nan moman an, nou jis ap eksteryorize sa nou te aprann. Se sa m ka di de konpetisyon sa a ke nou sot, nou apèn jwe 2 match. Se vre nou a domisil, nou gen pou n al jwe aleksteryè tou. M panse ke se yon konpetisyon n ap travay, byen ke n ap fè siksè toujou, men tout ekip toujou gen ti moman de feblès yo tou. Wi, n ap travay pou n remedye avèk sa. Se sa m ka di. Bon bagay. Donk jodi a la, ou menm, trè jèn, trè souriyan, trè kontan, e w ap reprezante lekòl ou. Se avèk ki santiman de fyète ke w fè 2 viktwa? Bon, n ap jwe lakay nou, gen anpil jwè, gen anpil moun nan lekòl la, prè de 600 elèv a 700 elèv. Se yon plezi pou mwen pou m vin la, pou m fè fyète 700 elèv yo, pou m kenbe flanbo 700 elèv yo, fyète yo, pou m vin reprezante isi a. Se yon gran plezi. Se yon gran plezi. Waw, misye kontan. Nou ka konprann emosyon k ap degaje la. E jodi a, ou menm pèsonèlman, jan kamarad ou sot di w, gen dè milye de elèv lekòl la, e yo fè chwa de ou pou reprezante lekòl la, kisa sa di pou ou? Bon, mwen panse ke sa se paske m kapab ki fè yo pran m. E sa m ap di tou, se pa sèl mwen menm yo te ka pran. M te kapab di w ke CIC, si l gen 600 elèv, se 600 jeni l genyen. Yo jis pran yon echantiyon pou al reprezante lekòl la. Aprè sa, nenpòt elèv yo te pran, e nou kwè nan ekip nou, nou kwè nan elèv yo, nou t ap toujou fè rezilta. Bon, pou m byen di w, gen de elèv, si yo te pran nan plas mwen, t ap fè mye pase m. Waw, quelle humilité, medam, mesye! E mwen renmen sa k ap degaje nan mitan elèv CIC yo la, se yon plezi. Jodi a se yon klasiko, mesye. E pa bliye, Lycée FAP Nicolas Geffrard se yon gwo challenger ke l toujou ye pou nou. E jodi a, nou ranpòte match la sou yo. Donk, se avèk ki santiman nou pral abòde next match nou? Bon, se deja yon plezi pou ranpòte 2 premye match yo. Men, kòm se yon konpetisyon ki gen 7 match, 2 match pa sifi. Nou prale pou nou genyen plis match. Nou pral envesti plis efò pou nou genyen 5 match ki rete yo. E nou panse n ap ranpòte viktwa nan konpetisyon sa. Waw! Antouka, e jodi a, paran w ap gade w la a, zanmi w ap gade w, kamarad ap gade w, voye yon mesaj bay jenès ayisyèn nan k ap gade w atravè lemond e nan peyi a. Bon, sa m ka di avèk jenès ayisyèn nan, li trè senp. Se nou menm ki graten sosyete a, se nou menm tou ki aple pou n fòme entelijensya peyi a. Mwen ka di nou, pa kite l, menm si n ale, fòk nou retounen paske se nou menm ki ka retire peyi a nan sa l ye jodi a. Waw! E w ap reprezante lekòl ou, èske w kwè 10, 15, 20 an pli ta ke w ap ka reprezante peyi w valableman? Wi, m panse sa. E m ap fè efò pou sa tou. Waw, w ap fè efò pou sa. Yon mesaj pou tout jèn k ap gade w. N ap tounen nan peyi a yon lè kanmenm. E li mande l fè yon apèl avèk tout jèn ki kite peyi a. Il y a encore de l'espoir atravè yo menm k ap fè yon travay ki pozitif etanke jèn jounen jodi a. Sou rezo sosyal, sou rezo sosyal yo jodi a, yo pa vini pou yo fè debòch grivwazri, men yo vini voye yon sinyal pozitif bay lemond. Nou te kontan genyen CIC avèk nou jodi a e ki ranpòte dezyèm match yo nan konpetisyon avèk les gouverneurs de la Rosée. Medam, mesye, James Le Aimable Ja sou kamera, san oubliye Jeff Charles le messie du micro nan mic la. M ap mande pou n pataje, abòne avèk Radio Web e pataje videyo sa a tout kote pou l rive pi lwen ke posib. Check it out.